Jodi a nou gen avèk nou James Francisque ki sou plato Providence Media. An Ayiti, nou toujou pale de premye janvye. Men premye janvye a, nou toujou wè li kòm premye jou nan ane a. Men san ke nou pa konsidere li kòm dat endepandans peyi Dayiti, kote ke nou te pran endepandans e nou te chwazi jou sa pou nou fete endepandans la. Donk, avèk James Francisque, se li menm li pral gen pou li prezante li e di nou kiyès li ye e fè lepwen sou sa ki gen rapò avèk premye janvye. Nou salye Providence Media. Donk se yon plezi pou ke nou pran lapawòl jodi a pou nou pale sou dat premye janvye a ki genyen yon, m ta ka di yon trip sinifikasyon pou nou nan kad lapawòl sila. E avan nou rantre nan sinifikasyon ki makònen avèk pran lapawòl nan dat la, donk mwen se James Francisque, yon militan ki nan batay pou transfòmasyon lavi moun e ki kwè ke, enben, batay pou transfòmasyon lavi sa a, li dwe pase pa nannan kiltirèl pèp la, ki fè ke nou nan yon batay pou lakilti ak tout lang kreyòl, e nou nan yon batay tou ekoloji, paske nou kwè ke jan moun yo ap aji sou planèt la, se pa konsa yo te dwe aji. Donk, nou nan yon batay pou ke moun yo regade jan yo ap gade tèt yo anndan linivè dòd jeneral, e menm, m ta ka di, pwofite de sa zansèt nou yo te kite kòm rapò avèk lanati, keswa Tayno yo, oudimwen Afriken yo, pou n kapab swiv tras la. Donk, nou la jodi a pou ke nou pote pawòl nan kad yon estrikti ki ap eseye rasanble jèn nan, fè tout yon travay edikasyon politik pou yo, pou gade kòman n kapab pote yon chanjman anndan peyi sa a ki se ijan. Nou pral gade kisa ki ijan. Ijan se Initiative Juste pour une Haïti nouvelle. Donk se yon inisyativ jis pou gade kòman n ka konstwi yon lòt Ayiti. Donk se yon inisyativ ki pran nesans patikilyèman nan Senmak, Latibonit, kote plizyè jèn fanm, jenn gason ap reflechi pou gade kòman yo kapab pran desten yo an men. Sitou apati de yon festival Ti Dife Boule ki te yon dinamik analfabetisman politik pou retire jèn nan nan inyorans politik, pou moutre jèn nan nesesite pou yo gen yon konsyans politik. Donk, apati de la, enben, sa fè 2 lanne, sa di premye janvye k ap vini la fè 2 lanne depi ke inisyativ sa a te pran nan Latibonit, e mwen kòm militan ki nan peyi a k ap goumen pou transfòmasyon, nou pote kole pou n gade kòman nou ka kontinye mobilize jenès la vè yon estrikti konsa. Donk vwala, se sa ki enterese nou pran lapawòl, men tou n ap pwofite sansibilize jèn nan sou, n ta ka di, premye janvye a. Poukisa premye janvye? Paske ase souvan nou wè premye janvye kòm dat nouvèl an, petèt nou kapab bwè soup, men senbolism ki kache dèyè premye janvye a pou Ayisyen an, li toujou nwaye nan kesyon, m ta ka di, fèt nouvèl an ki genyen an. Paske premye janvye kòm senbolism an, kisa l kache dèyè l? Jan nou sot di a, enben, atravè limanite, chak pèp te gen yon konsepsyon sou jan yo òganize lavi yo. Tayino yo te gen yon jan yo òganize lavi yo la, Afriken yo gen yon jan yo te òganize yo ki te sanble e ki t ap viv ann amoni avèk lanati, jan nou ta konnen l. E men, Ewopeyen yo menm ki soti lakay yo nan yon lòt pwojè lavi, ki se yon pwojè lanmò, yon pwojè destriksyon moun, destriksyon lanati, nou wè sa yo fè kòm pwoblèm anviwònmantal yo poze la a, enben yo debake la a, yo pran Tayno yo, yo demantibile yo, yo al chache yon bann Afriken nan kontinan afriken an, yo demounize moun yo, yo retire mounite moun yo, e yo rantre moun yo nan lesklavaj. Donk, a yon sèten moman, Afriken sa yo ki melanje avèk Tayno yo, yo di ke non, sa se yon pwojè lanmò, yo pa ka la rantre ladan l, fòk yo soti. E de pwojè sa a etan, yo konstwi yon pwojè altènatif ki se yon pwojè lavi, yon pwojè mounite, konstwi mounite moun. Donk, apati de pwojè sa a, enben, pral genyen yon ansanm de batay ki tanmen jiskaske yo libere tèt yo. Yo libere tèt yo, e de liberasyon sa etan, enben, premye janvye, bon, nou konnen dènye batay la fèt avèk 18 novanm 1803, kote 29 novanm yo te bay yon iltimatòm pou blan franse kite espas la. Donk, apati de 29 novanm, yo konsakre ke yo lib, men yo di yo pral pwoklame endepandans sa a, oudimwen pwojè mounite sa a, premye janvye 1804. Donk, premye janvye 1804 la, se efektivman yon dat ki konsakre sa n ta ka rele pwojè lavi, pwojè mounite sou ti bout tè yo rele Ayiti a e pou tout limanite. Paske se yon pwojè ki gaye pou tout limanite. Malerezman, nou fè plis ke 200 lanne n ap patinen sou wout la, nou pa rive konstwi pwojè a pou n viv lavi kòrèkteman pa bò isi e kontinye enfliyanse tout planèt la vè pwojè sa. Donk, nou konprann ke bagay sa a, li merite yon sansibilizasyon. E se sa k fè nou di ke, men premye janvye a, fòk moun yo sansibilize. Se vre nou bwè soup, soup ki yon bagay senbolik, men fò n reflechi tou. Reflechi pou n konprann ke nou genyen yon pwojè ki bloke, ke nou dwe ateri. E moun ki dwe ateri pwojè sa a, se sitou jenès la. Paske sa k ap pase la a, kòm katchouboumbe ki gen la a jounen jodi a la, premye viktim nan, se jenès la. Jenès la viktim a 3 nivo. Premye nivo a, se avni l yo konpwomèt pa bò isi, li prèske pa gen avni. Donk jenès la kounye a li dwe konstwi pwòp avni pa l. Paske moun ki te la avan yo, jenerasyon ki te la avan yo, k ap fè politik nan espas la, yo anpeche jenès la konstwi avni l. Donk jenès la li dwe pran men l, li pran desten l an men pou l konstwi avni l. Men dezyèm eleman tou, li dwe konstwi avni pou sa k ap vini yo. Jenès la dwe konstwi avni pou sa k ap vini yo. E twazyèm eleman, chak jenerasyon dwe patisipe nan batay pou transfòmasyon lavi. Paske chak jenerasyon gen yon misyon istorik an fonksyon de konsyans istorik k ap mennen l. Donk, jenès la, li dwe konprann kisa misyon istorik li ye an fonksyon de konpreyansyon, an fonksyon de konsyans istorik li pou l transfòme reyalite a. Enben, se pawòl sa a nou pote bay jenès la nan moman sa a, Wè, kote premye janvye 2026 a pwente pou n di jenès la reveye l, desten l nan men l, pou l òganize l pou nou kapab transfòme reyalite peyi a.